Bon tout moun kòman nou ye? Jodi a nou fè yon videyo, nou vin fè yon videyo espesyal pou nou abòde yon sijè ki koze anpil kontwovès oubyen m te ka di ki bay anpil pwoblèm sou rezo sosyo yo e anpil moun toujou ap pale de sa. M sonje semèn pase a, alò te gen yon imaj ki t ap fè tou rezo sosyo yo kote ke te genyen yon ekip polisye, alò 2 polisye ki t ap eseye etèn yon dife avèk yon bidon dlo, ok. E sa te fè tou rezo sosyo yo, men mwen te remake nan de kòmantè ke gen de seri de moun ki t ap plenyen, mezanmi nou pa gen dwa pibliye jan de imaj sa yo, paske n ap sal imaj peyi a, se pa jan de imaj sa yo pou nou vann bay moun, bay lemond. E mwen twouve ke se yon konsèp ki devlope nan anpil Ayisyen, kòmkwa pibliye bagay k ap fèt mal anndan peyi a, se vann move imaj bay lemond, bay tout moun ki atravè lemond. Pou mwen ke se yon konsèp ki ewone. Poukisa li ewone? Paske jounen jodi a, n ap viv nan sa yo rele, nou kòmanse nan sa yo rele katriyèm revolisyon endistriyèl. Sa vle di, nou pase twazyèm revolisyon endistriyèl la ki te plis fokis sou afè kominikasyon, afè tout bagay dijital sa yo. Jodi a, kesyon enfòmasyon pa, se pa yon bagay ou ka kenbe. Jodi a, pa gen moun ki ka kenbe ankenn tip denfòmasyon, ki ka enpeche ankenn tip denfòmasyon sikile. Poukisa? Paske lemonn jounen jodi a entèkonekte e sa k ap pase an Siri, tout moun ka konnen l, sa k ap pase o Venezuela, tout moun k ap konnen l, tout sa k ap pase Ozetazini, tout moun ka konnen l, sa k ap pase an Frans, tout moun ka konnen l, e sesi nan yon bat je. Poukisa? Paske kesyon enfòmasyon kounye a la, ou pa ka kenbe sa sekrè nan mond lan ankò. De se fè, mwen menm, kisa m ap di Ayisyen? Si, kòm pawòl la di, si ou pa vle moun gade anba w, ou sipoze ranje chita w. Sa vle di nou menm antanke pèp, gen de seri de bagay, si nou pa vle ke lemond wè yo de nou, sèl fason nou genyen, se aranje nou pou jan de bagay sa yo pa pwodui. Tout pèp gen pwoblèm, pa di se lè lòt bagay pase nan lòt peyi, gen anpil moun ki di sa, lè lòt bagay pase nan lòt peyi, e ou pa wè yo pibliye l. Non, si w pa fokis sou sa k ap pase nan lòt peyi, ou p ap wè anyen ki pase nan lòt peyi. Men si w fokis sou tout aktyalite k ap pase atravè lemond, w ap wè sa k ap pase tout kote. E jounen jodi a, pa gen, lè, pa egzanp, lè yon ekip jilè jòn te ale an Frans, yo retire tout adoken ki te genyen nan yon wout, èske sa te rete sekrè? Kiyès ki te ka kenbe sa sekrè? Èske gouvènman fransè te ka kenbe sa sekrè? Non! Petèt, si yo te kapab, yo te ka eseye jere sa vre pou sove lafas, paske se gran peyi. Ok? Men, jounen jodi a, li enposib. Petèt, ou gen de bagay ki ka pase. Ou ka jere medya yo, ou konprann, mas medya yo, gwo potanta yo, ou ka jere yo, pou enpeche ke yo pale de li. Men, il sifi ke yon grenn sitwayen ki gen yon smartphone nan men l, li filme l, li pibliye l sou entènèt, pa gen anyen ou ka fè ankò, pa gen moun ki ka kontwole bagay sa, paske li pran lemond pou l. Èske nou panse ke se paske nou pibliye imaj sa yo ki fè touris pa vini? Non! Se pa paske nou pibliye imaj sa yo ki fè touris pa vini. Touris pa vini paske yo konnen ke nou gen de seri de pwoblèm ki grav. E kit nou pibliye yo, kit nou pa pibliye yo, pwoblèm yo, yo konnen yo, ok? Kilè nou pral pale de vann imaj? Non. Kounye a la, pwoblèm sa nou genyen an, si ou pa deside, si nou pa fè yon jan pou nou ranje l, tip de pwoblèm sa yo, yon jou, yon près entènasyonal, yon gran youtubèz ap vini, l ap vin fè yon dokimantè sou peyi a, epi l ap vini, lè sa l ap etale pwoblèm ou yo aux yeux du monde. E lè sa pwoblèm yo y ap etale aux yeux du monde, lè sa y ap ban nou yon imaj negatif de ou. Ok? Men, jounen jodi a, nou menm, ok, moun ki nan sosyete a, ou gen dwa pou denonse sa k ap fèt ki pa bon. Dans tous les pays du monde, lè gen jan de pwoblèm sa yo, ok, lapolis sipoze toujou mache akonpaye avèk anbilans e ponpye. 3 bagay sa yo sipoze toujou mache ansanm. Sa vle di si w wè ou sèlman se yon bakòp lapolis ou wè k ap siyone ou pa wè lòt yo, se ke ou gen yon pwoblèm grav. Ou gen yon pwoblèm grav. Touris p ap vini, poukisa? Paske l konnen ou gen pwoblèm lopital ki grav. E atravè lemond sa ap pale ke grenn lopital jeneral ou genyen an, li an grèv tout lajounen. Ok? De se fè, èske touris la ap pran chans vini nan yon peyi konsa? Non. Kit ou pibliye imaj. E m twouve l t ap trè mechan si w ta konnen lakay ou, jan lakay ou ye a la, pou w ta swete yon moun deyò vini. Gen de pwoblèm ou gen lakay ou, ok, w ap eseye rezoud li, men si yon etranje ap vini, omwen ba l pawòl pou l pa vini, mezanmi. Pa paske l ap vin ak kòb la pou l vini nan nenpòt kondisyon. E se ankò pi lè l vini, lè l debake la, epi ou te vann li yon imaj, one Haïti, la perle des Antilles, epi lè l rive la pou l jwenn sa. Se ankò pi paske lè sa li menm, lè se etranje sa ki pran telefòn li pou l pale, pou l di men sa ki gen Ayiti, men pwoblèm ki genyen, malgre imaj ou wè y ap vann ou sou entènèt yo oubyen sou tout bagay yo, se pa vre. Lè sa ou gon pwoblèm, w ap gon pwoblèm ki lontan lontan pi grav. Jounen jodi a, solisyon an, se pa eseye kache lonbrik. N ap benyen, eseye ka benyen, kache lonbrik, non. Pwoblèm nan, se pou nou rezoud pwoblèm nan nan rasin. Nou gen yon seri de pwoblèm entèn. Mwen sonje, dan lèzane petèt 2014 ou 2015, te gen yon imaj konsa an Repiblik Dominikèn ki t ap sikile sou tout rezo sosyo yo. E yon kamyon, se pa t yon kamyon ponpye, wi, yo itilize l kòm pa ponpye, non, alò, se pa nan yon grann vil. Se yon bagay nan yon ti vil, yon ti kote trè trè rekile, ok, ki ta pral etenn yon dife, epi li an pàn, se avèk bokit yo te oblije ap ba. Men kisa k rive? Otomatikman ke Leta wè ke imaj sa ap fè le tour des réseaux sociaux, konprann, tout moun ap wè l, tout moun ap kòmante. Leta pran des mesures drastiques, ok. Yo mete, non sèlman e pa mete yon ti grenn pa ponpye nan zòn ki te gen pwoblèm nan, men kòmanse fè yon plan pou tout lòt zòn, ti zòn andeyò tou, menm jan avèk kapital la, yo ka gen yon ponpye si gen yon pwoblèm ki ka rezoud. Epi, m kwè jounen jodi a, se pa yon pwoblèm li ye, nan nenpòt kote ou rive an Repiblik Dominikèn, w ap jwenn ponpye disponib nan nenpòt ti zòn andeyò, eksetera. Nou menm, nou prefere kache pwoblèm nan, n ap pale l tou piti. Mezanmi, gade pwoblèm nou genyen. Men pa pale l non pou moun pa konnen si nou gen pwoblèm. E vre, n ap janm jwenn solisyon? Ebyen, rete pou n wè. Mwen di nou, bon, m pa ka di nou plis jan m wè bagay sa yo ye nan semèn nan la. E pa gen plis vre nan peyi a. M di nou babay. A wè nan yon lòt videyo sou Mon Opinion.